Alò, se toujou legliz pantekostal ki ankò alonè, ki t ap chante talè an. E se yo menm ankò, se pastè yo ki gen chans aswè a oubyen ki gen privilèj pou di ainsi parle l'Éternel. Aplodi l pandan l ap avanse pou nou a la glwa de Dye. Legliz la, Bondye beni w. Fè yon ti pase men w yo anlè, kriye mèsi Senyè. Si w kontan aswè a dèske w kay Bondye, kriye mèsi Senyè. Ou te ka petèt yon lòt kote, kote ke ou menm ou t ap soufri. Ou te ka petèt yon lòt kote, kote ke ou t ap depanse lajan san jwenn solisyon avèk pwoblèm ou. Ou te ka petèt yon lòt kote, kote ke moun t ap kriye pou ou. Men aswè ou gen opòtinite pou kay Bondye, leve men w yo kriye mèsi Senyè. Bondye beni w. Non pa mwen se byeneme frè ou Joël Guillaume. E m panse ke mwen pa yon etranje nan kay lan, mwen gen abitid e vini nan kay lan, e m panse m preche bò isi a plizyè fwa deja. Mwen sòti nan legliz Pentekostal de la Sainteté de Terre Blanche. Mwen se asistan pastè legliz Pentekostal de la Sainteté. E mwen akonpanye de plizyè gwoup e mwen gen kèk lòt pèsòn ki akonpanye nou, ki avè nou aswè a. N ap mande pou ke yo fè yon ti kanpe pou asistans lan kapab idantifye yo a la glwa de Dye. Ok, mèsi. Nou beni non Bondye, nou bay Bondye aksyon de gras, piske aswè a li ba nou privilèj sa a pou ke nou nan plas sa a. Avan menm nou kòmanse mesaj lan, n ap envite notre bien-aimé frère Orius ki akonpanye nou pou ke li fè yon kout priyè pou nou a la glwa de Dye. Inclinez-vous pour la prière. Mèsi, adorab Papa nou ki anwo nan syèl yo. Nou di w mèsi enfiniman, chè Senyè, pou gras ou, pou favè mizèrikòd ou. Nou enplore non w, Senyè, nan lè sa a. Nou glorifye non w, chè Senyè. Kote ke nou t ap vrèman pale avè w nan kantik nou yo, nou t ap pale avè w, chè Senyè, nan adorasyon louwanj nou yo, Pè Sen. Men kounye a, nou vle tande ou pale, Seyè. Souvan nou tande senatè yo ki blofe nou pa pawòl. Souvan nou tande, amèn, depite yo. Nou tande majistra yo. Nou tande prezidan yo nan bèl diskou pou yo sedwi nou, chè Senyè, e aprè sa, anyen. Men aswè a, nou pa vle, Seyè, tanpri Papa, tande sèvitè a pa nivo entèlektyèl pa li, chè Senyè, e pou l ap di sa li menm li vle di. Nou vle tande ou pale. Pale, Senyè, sèvitè e sèvant ou ap koute w. Men vèso nou, Seyè, deja prepare, yo avid. Nou bezwen yon grenn pawòl. Gen moun ki la, Seyè, aswè a, ki bezwen yon grenn pawòl pou lavi espirityèl yo. Gen yon grenn pawòl yo bezwen, chè Senyè, pou yo kapab gen ladan t ap al siside tèt yo, chè Senyè. Tèlman sousi lavi a pote yo ale. Men, chè Senyè, avèk pawòl ou, yo va tande, yo va rekonfòte de fòs. Nou mande w sèvi avèk sèvitè nou, e konsa, ou va travèse li aswè a, e ou va itilize l nan yon lòt nivo, yon fason ke w pa t janm te konn fè l, e nou menm nou va pwize de bon pawòl pou nou, glwa ton non. Nou priye w a ou menm sèl laglwa, lonè, o syèk dè syèk. Amèn. Ok, nou gen yon tèm legliz lan ke k ap preche bò isi a depi premye janvye. Èske legliz la kapab raple m tèm nan? M manke tande byen wi. M ka di sa yon dezyèm fwa? Nan sa nou ye la a, se sèl Bondye ki ka mete nou deyò. Sa ka toujou rive gen moun ki la k pa nan anyen pi serye, ki pa nan anyen pi konplèks. Li ka pa konn tèm nan, men yon vrè Ayisyen ka petèt konnen tèm sa. An nou li ansanm pòsyon dekriti sa, si sa p ap deranje w, an nou fè yon ti kanpe pou n li Néhémi chapitre 2, n ap li vèsè 8 b, n ap li vèsè 20 a. Néhémie chapitre 2, vèsè 8b. Men sa li di. Le roi me donna cette lettre, car la bonne main de mon Dieu était sur moi. Vèsè 20, vèsè 20a, men sa l di, Et je leur fis cette réponse, Le Dieu des cieux nous donnera le succès. Ok, mèsi. Ou kapab chita. Mwen pa espere aswè a se mwen menm ki pral di de pawòl enkoni otou de tèm sa a, men mwen kwè ke Bondye ka di de bagay pou chak pèsòn k ap tande nou aswè a. Konbyen moun ki kwè sa? Liv sa a ki se liv Neyemi, pa definisyon, li se Letènèl a konsole. Se sa non Neyemi an menm li vle di. Liv sa a se yon liv ki te fè yon sèl pa rapò avèk ansanm avèk liv Esdras lan. Pa konsekan, nan tradisyon jwif yo, yo tou konsidere Esdras kòm otè liv sa a paske liv sa a dans un temps nan tèks orijinal liv sa a li te fè yon sèl avèk liv Esdras lan. Liv sa a li gen de tèm teyolojik menm jan li gen tèm istorik li. Si n ta pran de tèm teyolojik ke liv sa a li genyen, si n ta pran yon premye tèm ke l genyen, se nesesite pou ke nou prete atansyon avèk la parole de Dieu pou ke nou kapab akonpli volonte Bondye, donk pou kab genyen yon revèy espirityèl nan legliz la. Lapè Bondye avè w legliz lan. Sa se premye tèm teyolojik ke liv Neyemi an, li menm li devlope. Dezyèm tèm ke liv sa li devlope, se lobeyisans de Néhémie à Dieu pou ke Bondye li menm li kapab, te kapab kontrekare ènmi ke Neyemi te genyen nan pwojè ke li menm li te vle akonpli pou ke glwa Bondye te kapab manifeste. Twazyèm tèm teyolojik liv sa a, liv sa a te genyen dè opozisyon ke Neyemi te rankontre nan pwojè ke li t ap fè, kote ke li ta pral akonpli. Men youn nan bagay ke liv sa a rakonte, donk viktwa Neyemi te ranpòte a, se Bondye ki te bay Neyemi viktwa. Se sa k fè aswè a nou vle di avèk chak pèsòn ki gen chans tande nou, nenpòt opozisyon ke ou te kapab jwenn nan vi sa a, nenpòt opozisyon ke ou te ka rankontre nan vi sa a, gen yon sèl moun ki kapab ba w laviktwa, li rele Bondye e Bondye sèl. Se sa sa fè m anpil plezi lòske legliz du Nazaréen de Cadieux fè chwa de tèm sa a pou l di nan sa nou ye la se sèl Bondye ki kapab mete nou deyò. Liv Neyemi an e liv Esdras lan, yo genyen yon refren. Lè m di refren, nou konnen nan kantik yo, refren an yo rele l kè. Sa vle di yon repetisyon de mo. Li repete, l repete, dèfwa moun kenbe l, yo fè chante avè l sèlman. Refren liv sa a, se liv, de liv sa yo, Esdras e Neyemi. Donk pa bliye mwen te di nou dans un temps yo te sou yon sèl, yo te fè yon sèl, le livre d'Esdras et Néhémie, se nan kanonizasyon kòmsi yo vin fè separasyon de de liv sa yo. Donk, refren ki ap antone nan de liv sa yo, se la bonne main de mon Dieu était sur moi. Konbyen moun aswè a ki kwè ke men Bondye sou lavi yo? Èske w kwè si w ka la aswè a se paske men Bondye sou lavi w? Si men Bondye pa t sou lavi w, petèt ou te ka pase nan yon aksidan deja. Si men Bondye pa t sou lavi w, petèt atravè yon maladi ke w te fè, ou te ka pase deja. Si men Bondye pa t sou lavi w, sa te ka rive nan lari a ou te fou deja. Èske w ka estime konbyen jèn fi, jèn gason ki te leve nan menm epòk avè w, ki te fèt nan menm ane avè w, ki te lekòl avè w, men jodi a w ap chèche w pa wè yo? Gen ladan yo ki fou nan lari, gen ladan yo ki mouri mal. Paske yo pa genyen la main de Dieu sou lavi yo. Se sa k fè refren sa a, se youn nan bagay ki t ap antone nan de liv sa yo, le livre Esdras et le livre de Néhémie. Pa konsekan, legliz la chwazi pou ke li preche tèm sa a ki se nan sa nou ye la, kiyès ki ka mete nou deyò? Se sèl Bondye ki kapab mete nou deyò. Si m ta fè yon mikwo-twotwa, m ta mande kèk moun ki la a, nan kisa nou ye menm? Sa ka rive ke sa mwen m panse m ye a, se pa li manm legliz Nazareyen yo ye. Sa ka rive nan sa ou menm ou ye a, se pa ladann pastè Sevnè ye, nan sa ou menm ou ye a, se pa ladann tyès pèsòn ki bò kote w la ye. Se sa fè m ta renmen mande legliz la, nan kisa nou ye? Nan kisa nou ye? Se premye bagay ke nou va genyen pou nou devlope aswè a, nou va wè ansanm se nan kisa nou ye nou menm e nan kisa Neyemi li menm li te ye. Nou va wè sa ansanm aswè a, menm jan nou va wè kisa Neyemi te fè lè l te twouve li nan sitiyasyon sa a, e nou menm jodi a kisa nou ta dwe fè. Kisa Neyemi te fè? Kisa nou menm nou ta dwe fè? Kòman lavi Neyemi te ye? Kisa Neyemi te ye? E nou menm, kòman lavi nou menm nou ye? E dènye bagay nou va wè pou ke nou tèmine avèk mesaj la pou aswè a, se poukisa se Bondye sèlman ki ka retire nou nan sa? Valè lwa Ayiti genyen. Hein? Valè politisyen ayisyen genyen. Valè nasyon sou bò manman Ayiti genyen. Poukisa se sèlman Bondye nou di ki ka retire nou nan sa ke nou ye jodi a? An nou wè poukisa e nan kisa nou menm nou ye, pèp ayisyen, e nan kisa Neyemi li menm li te twouve l. Nan kisa Neyemi te twouve l? Neyemi te twouve l nan yon vrè patriyotik, kote ke l t ap soufri atravè dezolasyon ke l te genyen paske lavil de Jerizalèm te fin kraze, vil la te fin deperi, tout ranpa vil la te fin ale nèt, tout pòtay vil la lib pou ke ènmi antre fè nenpòt ki bagay. Enben, Neyemi, antanke yon vrè patriyòt, Neyemi, antanke yon sèvitè Bondye, Neyemi, antanke yon moun k ap plen sòl bay Bondye, Neyemi te tonbe nan yon tristès. Paske vil li a ap fin deperi, paske vil li a fin kraze nèt, lavil de Jerizalèm fin kraze, donk li santi ke sa pa t pote l byen, malgre Neyemi te nan yon pozisyon kote ke li t ap touche gwo lajan. Yon gouvènè, mesye, mesye dam. Yon gouvènè, kisa sa regade l de yon vil li pa menm rete? Hein? Kisa sa gade yon gouvènè? Neyemi, donk, an tèm ekonomikman, li te nan yon bon pozisyon. Pou ke sa pa t twò regade l. Se sa k fè aswè a, si ta gen de pèsòn k ap tande m aletranje, men ki se Ayisyen, y ap wè enpòtans ki genyen pou ke yo patisipe pou retire Ayiti nan sa l ye a. Paske lòske Neyemi, li te pran nouvèl ke ranpa vil la fin ale, lòske li te pran nouvèl vil la fin kraze, ebyen Neyemi te mande, te santi li nan yon pwofon regrè. Neyemi te santi li nan yon dezolasyon. Piske Neyemi te santi l nan yon dezolasyon, li santi l pa byen paske vil la li fin kraze, piske pòtay vil la, vil la lib, pa gen anyen k rete nan vil la. Donk li santi ke li dezole malgre l te ka manje. Malgre l te gen pouvwa, malgre l te gen otorite, Malgre li te alèz kote l te ye a, men li te tonbe nan yon dezolasyon. Se nan sa Neyemi te ye. Men nou menm pèp ayisyen, kretyen k ap tande m aswè a, nan kisa nou ye menm nou menm? Èske ka pa nou pa pi grav? Mes frères et sœurs, donk èske ka pa nou an, li pa pi grav ke ka Neyemi an? Èske ka pa nou an, li pa pi grav? Ka pa nou an pi grav, wi. Lapè Bondye avè w legliz lan. Neyemi te gen pwoblèm paske ranpa vil la fin ale. Men jodi a, an nou fè yon ti gade nan kisa nou ye nou menm Ayisyen. 1. Dakò, mèsi manmi, mèsi bokou, mèsi. Donk, sa n ap wè jodi a, grann nou pa t konn wè l, granpapa nou pa t konn wè l. An nou wè 1. Li te trè difisil. Ban m ale la nan fanmi. Paske la famille c'est la base de la société. La famille c'est la base de la société. Ann ale, an nou wè, jodi a, yon papa avèk yon pitit kanpe sou plas piblik ap goumen. Lapè Bondye avè w legliz la. An nou wè nan kisa nou ye nou menm pèp ayisyen jodi a. Jodi a nou gen yon konstitisyon ki di ke chak ti ayisyen gen dwa al a manje. Jodi a pou manje, lè w leve le maten fò w goumen anpil. Konstitisyon an di ou gen dwa a manje. Dwa a manje a, si l di w gen dwa a manje, sa vle di depi w leve ou dwe jwenn manje a. Se sa konstitisyon an di. Konstitisyon ayisyen an di nou gen dwa a ledikasyon. Klas primè yo gratis. Ann ale, gen lekòl gratis nan peyi a? Ann pran nasyonal yo. Ann pran kongreganis yo. Lekòl kongreganis yo. Lekòl kongreganis yo, Leta peye pwofesè a. Se lekòl ki peye pi chè. Ann nou wè nan kisa nou ye jodi a. La mwen nan sosyete, nan fanmi, kote ke fanmi dèfwa ki leve le maten, yo pa menm ka mete rad sou timoun yo, vwa ke pou yo ta ba yo yon plat manje. Gen moun jan l leve le maten an, konsa l fè jounen an, konsa l al kouche. E sa k pi tris lan, sa k pi dwòl la, ou anndan yon peyi kote ke pa gen anyen ki gen pri fiks. E se youn nan bagay k ap kraze peyi a. Ou rive kay Ti Pyè, ou jwenn bagay la 10 goud. Ou rive kay Ti Jak, li 15 goud. Ou rive kay lòt la, ou jwenn li 20 goud. Pa gen yon pri fiks, paske yon peyi san Leta. Yon peyi san dirijan, ka nou konnen nenpòt kote k pa gen lòd, dezòd ap renye. Men kisa nou ye pèp ayisyen? Ou anndan yon peyi, li pa gen prezidan, li pa gen senatè, te gen 10 senatè jodi a manda yo fini. Bon, pa gen anyen menm ankò. Te gen yon minis ki te swadizan prezidan, men depi manda senatè yo fini, tout bagay fini. Sa vle di, ann Ayiti la, jodi a la, tout moun se chèf. Paske pa gen pyès chèf. Men anndan yon peyi, w ap fonksyone. An nou pran, an nou pran, an nou pran enstitisyon etatik yo. Si n ta pran tankou lopital. Kòman nou wè lopital yo ann Ayiti? Imajine w, mesye dam, mes frères et sœurs, ou nan yon peyi, nan yon depateman, ou jwenn yon grenn doktè zo. Yon doktè zo. Ou fè yon aksidan pye w konn kase, oubyen ponyèt ou kase, ou gen yon zo kase, ou fè 8 jou ou pa ko ka wè doktè sa a. Ann pa wè ka nou grav. E menm bagay avèk Neyemi. Neyemi se ranpa vil la ki te fin kraze. Pòtay yo fin kraze. Men sa pi grav. Yon grenn doktè zo. Pou yon depatman, non, plizyè depatman, plizyè depatman. Kote ke pa gen wout, yon sikilasyon tèt anba. Chofè a monte moto a jodi a, achte moto a jodi a, li pran lari demen si Dye ve. Ou kwaze avè l, li pran met dèyè l, machin nan ap vini, li pa konn si pou l fè agoch, si pou l fè adwat. Li pase foup devan machin nan. Yon grenn doktè. Ann nou gade kòman ka nou ye nan peyi Dayiti. Dèfwa nan peyi a, gen papye ou konn bezwen. Papye kòmsi ou bezwen yon papye, ann pran egzanp, ou bezwen yon asirans pou yon machin. Sèvis asirans fèmen, ou pa ka deplase a machin nan, epi lapolis ap bloke w nan lari. Ann wè eta peyi a. Ou fè timoun nan, w al fè ak de nesans li, w al fè ak de nesans li nan ofisye eta sivil, lè w rive yon kote avè l, yo di w ak de nesans sa a pa bon. Menm leta. Nan kisa nou ye? Ann di nan kisa nou ye? Nan kisa nou ye antanke Ayisyen? Èske nou pa gen nesesite pou ke nou ta tris? Èske nou pa wè nesesite pou ke nou ta ap kriye nan pye Bondye? Paske sitiyasyon nou tris. Nou depwave anndan yon mond. Pa gen pyès nasyon ki vle fè zanmi avèk Ayisyen, avèk Ayiti. Tèlman ka nou tris. Lòske Neyemi jwenn mesaj pou ke yo di l ke lavil Jerizalèm ranpa yo kraze, Neyemi santi yon tristès. Neyemi ale, premye bagay Neyemi fè, mes frères et sœurs, ami k ap tande m aswè a, Neyemi ale, l al bò kote Bondye. Konbyen moun nan sitiyasyon ke n ye nan peyi Dayiti a la ki pran abitid pou ke yo lapriyè Bondye pou peyi Dayiti? Neyemi ale bò kote Bondye. Li lapriyè Bondye. Aprè l fin priye Bondye, pa bliye, Neyemi konnen ke li gen yon wa sou tèt li. Kretyen dezòd yo, nan travay yo, paske yo pral legliz, yo kite travay la nenpòt ki lè. Lè yo vle, patwon an pa konnen. Ki Bondye? Bondye nan dezòd? Bondye pa nan dezòd. Se tout sa yo ki kraze peyi an, ki mete peyi a nan sitiyasyon ke l ye a. W ap wè nan istwa a, lòske Neyemi pral jwenn, prale, premye bagay, objektif priyè Neyemi an, se pèmèt wa a ba l otorizasyon. Lapè Bondye avè w legliz la. Pa konsekan, mes frères et sœurs, menm si sa ap fè w mal pou peyi Dayiti, ou menm k ap tande m nenpòt kote w ye, ou menm ki sou. Men envizib ta dwe gon kòd nan ren w pou sa ke peyi sa a ap travèse jodi a. Gen zòn nan peyi a ou pa ka. Lè kretyen an, lè m sipoze m avanse nan wout lan, poukisa tou m pa ka aji pou ke gon bon wout nan zòn yo? Nou lapriyè pou Bondye vini an pèsòn, pou l vin chanje tout bagay. Men nou menm, nou kwaze de bra nou. N ap gade nan listwa de Neyemi, Neyemi pa t kwaze bra l, malgre l te fin lapriyè, men li te poze dè aksyon. E nan aksyon Neyemi yo, Neyemi te jwenn dè opozan. Mè frè e sè, ou menm k ap tande m aswè a, se vre ou ka poze aksyon deja, ou jwenn opozan, paske mond la pa renmen wè moun k ap fè bagay ki byen. Legliz la pa la non. Latè pa renmen wè moun k ap fè bagay ki byen. Depi w chwazi fè sa ki byen, depi w chwazi aji byen, se konsa w ap jwenn opozan nan lavi w. Men youn nan bagay ke m vle konseye w aswè a, depi w ap fè byen, ou bezwen de bagay pou ke ou aji, pou w avanse. Premye bagay lan, ou bezwen lapwi de Dye. E dezyèm bagay lan, ou bezwen yon òdonans. Menm jan Neyemi. Neyemi, li gen lapwi de Dye e l gen òdonans di wa. Avèk de bagay sa yo, Neyemi afwonte tout enposib. Konbyen moun aswè a ki vle afwonte enposib yo nan lavi li? Gen enposib ki ka nan lavi w. Gen enposib ki ka nan zòn ou. Gen enposib ki ka nan fwaye w. Gen enposib ki ka anndan legliz lan. Youn nan bagay ou bezwen, ou bezwen lapwi de Dye e ou bezwen yon òdonans. Mes frères et sœurs, twazyèm bagay, kisa, kòman lavi Neyemi te ye menm? Kòman lavi l te ye? Èske se te nenpòt ki? Néhémie était fidèle. Néhémie était courageux. Néhémie était capable. Konbyen moun aswè a ki ta renmen tankou Neyemi? Pou tankou Neyemi, fò w pa nan malis kache. Paske lavi Neyemi te dwat devan Bondye. Se vre jodi a, gen aksyon ke n ta poze pou ke nou soti nan sa nou ye a, pou ke nou retire nou nan sa nou ye a, men youn nan bagay m vle di w, ou fè twòp vye bagay nan zòn nan, ou pa ka pase. Gen aksyon te ka poze legliz lan pou fè yon chanjman legliz lan nan yon sistèm kèlkonk, men w fè twòp vye bagay nan yon site mal twòp. W ap wè Neyemi, otomatikman l al kot wa a. Wa a tande Neyemi avèk de rezon. Premye rezon an, Neyemi te avèk Bondye. Dezyèm rezon an, Neyemi pa t konn blofe wa a nan travay li. Malgre w legliz lan, ou kabre moun lè w vle. Ou bay manti lè w vle. Enhen, ou genyen twa kat fi jan w vle. Twa kat gason jan w vle. Ou renmen anba chal, fè tout vye bagay jan w vle. Ou vòlè afè moun jan w vle. Yo site non w, ou gen madanm ou nan lòt fi deyò, ou gen mari w nan lòt gason deyò jan w vle. Ki chanjman w ka pote nan zòn nan? Depi w pale de chanjman, tout moun ap wè se yon blofè. Neyemi pa t konsa. Neyemi pa t konsa. Lavi Neyemi te dwat. W ap wè menm aprè Neyemi sot a Jerizalèm, li retounen, li retounen nan pòs li yon dezyèm fwa. Gen moun ki ta pwopoze pastè Sevner pou kite legliz la pou al fè yon misyon pou Bondye. Pastè Sevner t ap dakò a, e pa paske li te dakò a tout kè l non, men se yon pyon, yon vye pyon t ap ki kite legliz la kèlke mwa. Lè l retounen, l te ka petèt pa ka nan pòs li, tou depan de jan non l t ap site nan zòn nan. Paske moun k ap sèvi Bondye a, moun ki vle fè chanjman an, premye bagay lan, fò ou menm lavi w chanje. Konbyen moun ki vle chanje lavi l aswè a? Chak moun, si nou chak ki la aswè a, nou ta vle chanje lavi nou, e n travay nou chanje lavi nou, t ap gen yon Senmak posib. E aprè fin gen yon Senmak posib, paske Senmakwa yo chanje lavi yo endividyèlman, si chak fwaye ki genyen t ap bat pou chanje lavi timoun yo, chanje lavi madanm nan, chanje lavi mari a, nou t ap rive gen yon lòt Ayiti avèk yon lòt tandans. Men dèfwa, Jezi te reprimande anpil nan disip yo pou sa. A plizyè repriz, Jezi di, Retire gwo bout bwa ki nan je w la. Men sitiyasyon ke Ayiti ap konnen jodi a. Lòt la legliz lan, li ba konyè l, ba koulou, e l ap bat pou l chanje lòt frè a. L ap bat pou l chanje lòt sè a. E ou menm? E ou menm? Èske ou pa bezwen chanje? Èske ou pa bezwen al nan syèl tou? Èske se yon travay ou ye w ap frape, w ap frape, men ou pa tèlman twò enterese avèk le syèl? Paske moun k ap pote chanjman an, premye bagay li bezwen nan li, li menm, premye moun ki dwe chanje, se li menm. E chanje, se pa chanje nan domèn ke w pral pote chanjman sèlman, men se chanje a touzega. Ou pral di w ap fè yon wout, men tout moun nan zòn nan konnen se vòlè w ye, depi kòb la tonbe nan men w, l ap fè fon. Èske w ka fè chanjman? Tout moun konnen w. E lè w ye avè yo, yo konnen w deja. Hein? Ok, kounye a ou legliz la la, ou rele pastè Sevenè, ou di ke ou pral fè yon gwoup, yon gwoup de priyè. Gwoup de priyè, gwoup a la montay. Men, pastè Sevenè, tout moun legliz la konnen se yon kourè de jip ou ye. Y ap avè w moun pou al nan fè montay? Non. Se sa tèlman, frè e sè, nou bezwen chanje tèt nou dabò pou ke nou pote chanjman. Neyemi se te yon nonm fidèl, se te yon moun ki te renmen priye, se te yon moun ki te entèg nan travay li. Donk se sa tè lòske l te apwoche wa a pou l te mande wa a, donk lèse ban mwen otorizasyon pou ke m ale m al bare ranpa vil la. Wa a te ba li otorizasyon sila. An nou fini avèk mesaj lan pou n di, poukisa menm se sèlman Bondye ki ka retire nou nan sa? Si m ta mande kèk moun ki la a, poukisa se Bondye yo di, gen t ap di m, nou eseye Èzili deja, Èzili ale kite nou. Si m ta mande kèk moun ki la a, gen moun ki t ap di m, m eseye avèk madanm mwen deja, madanm mwen ban m vag. Si m ta mande kèk moun ki la a, poukisa se Bondye menm nou wè ki ka retire n nan sa n ye a, gen moun ki t ap di m, mesye, gen pwofesè m nan ki t ap ansenye m nan, m wè jan n pase mal. Si m ta mande kèk moun, gen moun ki t ap di gen tèl senatè, m te kwè nan li wi. Gen tèl prezidan, m te konfye m nan li. Men gad kòman, gad kòman sa ye jodi a. Si m ta mande kèk moun ki la, yo t ap di m jan m konn bay lwa manje. Jan m konn fè seremoni pou lwa, men lè m fin fè seremoni an, m wè sa vin pi mal. Gen istwa yon mesye toupre lakay mwen, kote m te rete Bannik, epi sa te vrèman fè m tris. Pandan yon semèn, mesye a chak jou, lajounen tankou nannuit, tanbou, y ap fè priyè, tanbou. Moun ap manje, moun ap bwè, moun ap gagote, pran plezi pou bay lwa manje. Epi, priyè fini nan jodi, nan demen mesye a gon pitit fi l ki tonbe l mouri. Lè moun yo ap chèche enfòmasyon, gon lwa ki pa t manje. Èske n ka fè lwa konfyans pou retire nou nan sa nou ye a? Èske n ka fè depite konfyans jodi a pou retire nou nan sa nou ye a? Èske n ka fè manman konfyans pou retire nou nan sa nou ye a? Dèfwa menm manman manje pitit yo. Dèfwa menm papa touye pitit yo. Èske n ka fè papa konfyans? Èske n ka fè yon madanm konfyans? Èske n ka fè yon mari konfyans pou retire nou nan sa nou ye jodi a? Dans toute l'histoire de l'humanité, nou wè yon sèl pèsòn ki abitye sove moun. Gen yon sèl pèsòn ki abitye retire moun nan danje. Gen yon sèl pèsòn ki abitye pran moun ba, mete yo wo. Gen yon sèl pèsòn ki abitye leve tèt moun. Lè moun imilye w, lè moun gade w pou w pa anyen, lè moun panse w pa t ap janm anyen. Gen yon sèl pèsòn ki met moun sou moun. Li rele Jezi e Jezi sèl. De la poussière, il retire le pauvre. Du fumier, il relève l'indigent. Si m ta mande chak moun ki la kote Bondye sot avè yo, m pa t ap gen tan non pou m tande tout moun. Paske gen moun kote Bondye te pran nan, li pa t ap ka pale sou moun. Anpil moun ki la konnen istwa de Chanpay. Chanpay yon gwo masonlòj ki li menm t ap sèvi anpil lwa, ki gen gwo entèpelasyon ke l konn fè. Ebyen yon bon lè Chanpay deside gen otorite pou l leve moun mouri. Chanpay rantre nan chanm ni, men Chanpay te epouze yon dam, yon kretyèn, ki te toujou ap preche l levanjil, ki te toujou ap preche l la parole de Dieu. Epi Chanpay rive nan chanm ni, li fè tout siy kabalistik li pou ke li fè yon entèpelasyon pou l mande espri l ap sèvi a yon otorite pou l leve moun mouri. Pandan ke Chanpay fin fè entèpelasyon, espri a vini, espri a la, epi Chanpay mande espri a, ban mwen otorite pou m leve moun mouri. Espri a di, gason m, ou mande m yon bagay menm mwen m pa ka fè l. E se si rapid vit voye m ale. Pa bliye m vle ke chak moun ki la konnen ke dyab pa dakò moun avili l. Nenpòt moun ki vle avili dyab fò gen Bondye andan w. Lapè Bondye avè w legliz la. Nenpòt moun ki vle avili dyab fò gen Bondye andan w. Lòske chanpay pa jwenn sa l al chèche a, li gen posiblite pou l avili satan le dyab, pou l al fè e pale de sa. Ebyen espri a deside manje l. Paske w mande m yon bagay m pa ka fè l e m konnen w pral di moun sa. W ap fè m pèdi fidèl. Epi, espri a deside manje chanpay. Espri a pèmèt a chanpay li bliye priyè pou l voye espri a ale. Chanpay kanpe anndan an, chanpay sou dèle. Espri a di, gason m, voye m ale. Si w pa voye m ale, w ap pè, w ap pèdi. E sètalò, tout sa chanpay fè anndan pou l raple l de priyè a. Li pa ka jwenn priyè a. Epi kwonomèt ap mache. Espri a pral manje chanpay. Epi chanpay raple l, madanm ni konn di l, Jezi konn retire moun nan danje. Gen moun k ap tande m aswè a, gen kote Bondye pran w, si e pa t Bondye, ou te mouri deja wi. Menm anndan yon rèv, fyèl ou te ka pete deja, paske gen moun ki kouche k pa leve. Gen moun ki sòti, si Bondye pa kanpe pou li, li pa t ap retounen lakay li non. Pou kantite espedisyon yo fè dèyè w, ou menm ou wè w retounen, se paske Bondye kanpe. Chanpay santi l antrave, menm madanm ni. Chanpay pran yon chans, paske li pa wè anyen ankò l ka fè. E lè a prèske rive, Chanpay di, Jezi, sove m! Konbyen moun aswè a nan danje ke yo ye a, y ap rele pou Bondye sove yo? Konbyen moun ki vle di pou Bondye sove Ayiti, paske Ayiti a bout souf? Epi, Chanpay rekonèt li bò wout la. Depi l fin di Jezi sove l la, l pa konn anyen ankò, l al rekonèt li bò lari a. Gen defwa, nan dòmi, lè w nan dòmi, dyab konn vle peze kou w wi, si Bondye pa kanpe. Gen dèfwa lè w nan mache a, ou pa konn kisa non yo te, ki seremoni non te fè nan plas ou a. Hein? Pandan w sou motosiklèt la, w pral fè taksi, ou pa konn ki valè reyinyon non t fèt nan do w nan aswè. Men se paske Bondye li menm li kanpe. E se si aswè a m vle di avèk chak moun k ap tande m la, pa gen anyen nan Èzili Freda, pa gen anyen nan Ti Pyè, pa gen anyen nan Marinèt pye chèch. Donk gon sèl moun ki ka retire n nan sa n ye a la, li rele Bondye, e Bondye sèl. Nou bezwen fè Bondye konfyans. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye gade nou. Mèsi pastè pou fason ke le Senyè te sèvi avèk ou aswè a pou kapab ansenye nou la parole de Dieu. Nou remèsye tout moun ki te vini pou viv. Moun ki soti Terre Blanche yo kapab leve kanpe kote pastè a sot preche a kapab leve kanpe. Tout moun ki soti Terre Blanche yo, legliz Pentekostal kapab leve kanpe. An nou ankouraje yo pou bèl efò ke yo fè. Glwa a Jezi. Nou gen legliz Batis Kadieu ki te avèk nou tou kapab leve kanpe, nou va apresye yo. Dyak Emilus, glwa a Jezi. Amèn. Non sèlman yo la aswè a, yo la jiska mèkredi, se yo menm k ap anime pandan jou sa yo, e answit yo gen pou yo chante mèkredi ankò, yo va chante vandredi nan sèvis la, e answit tout lòt.